Konnen bò isi a, Palè Jistis se yon zòn ki difisil daksè, tout jounen gen katouch k ap tire. Se sa k fè nou menm, jij avèk reprezantan ministè piblik, nan yon desizyon ke n te pran nan asanble jeneral dè jij, nou te mande otorite yo, si yo pa ka garanti sekirite pèsonèl jidisyè la, pou yo ta deplase Tribunal de première instance de Port-au-Prince. Konsyan de pwoblèm sa, dènyèman, mwen menm avèk bâtonnier de l'ordre des avocats du barreau de Port-au-Prince, sekretè de lòd la, nou te fè yon rankont avèk minis de la justice la. Nou te di l si tout fwa yo pa ka garanti sekirite tout moun, fò yo ta deplase Tribunal de première instance de Port-au-Prince, paske nou pa janm sispann repete l, lajistis se yon sèvis piblik, fòk li fonksyone san entèripsyon. Lapolis pa sispann arete moun, moun pa sispann poze move zak, anpi prizon se kòmsi moun ap antre, moun ap sòti, se konsa l ta dwe ye. Menm jan gen moun y ap arete k ap antre ladann chak jou, gen moun tou, lè yo al nan tribinal, sa k lage yo fò mete yo deyò, sa k fin pije pèn yo fò mete yo deyò. Men nou kapab konstate depi kèlke tan sèvis piblik de la jistis la li paralize, kote prèske pa genyen odyans. Se Resaman la nou te planifye kèlke aktivite mwen menm avèk komisè gouvènman an, nou te anwole kèlke zafè pou n te fè dè zodyans koreksyonèl. Men lè sa te vin gon pwoblèm Matisan, moun ap deplase, moun ap kouri, kay brile, nou wè nou pèdi timing nan, odyans sa yo pa t fèt. Nou ka konstate depi anviwon 2 semèn te genyen dè zodyans de divòs ki te rekòmanse, paske nou konnen ka de divòs yo, yo anpil, yo anpil anpil, chak semèn genyen plis kon santèn dosye divòs ki pase nan tribinal la. Nou te rekòmanse siyen divòs yo, men, tankou w kapab konstate l, yè s on kou terib nou pran nan nivo lajistis, lè nou te aprann ke prezidan CSPJ a, Mèt René Sylvestre, CSPJ nou konnen depi lalwa du 13 novembre 2007, se l'organe d'administration, de contrôle, de délibération et de discipline de la magistrature. Sa vle di chèf pouvwa jidisyè la, Mèt René Sylvestre, depi yè li mouri, des suites de Covid 19. Bagay sa se yon pèt enòm pou peyi a, paske se youn nan pèsonaj ki pi enpòtan nan peyi a ki tonbe la, se chèf pouvwa jidisyè la ki tonbe. An siy de dèy, se sa k fè depi maten ou wè lè avoka yo vin la, mwen di yo chèf pouvwa jidisyè la tonbe, an siy de dèy, nou oblije leve tout syèj. E mwen di yo tou m poko ka fikse dat n ap reprann syèj paske nou relve de CSPJ. CSPJ ap sòti dè nòt kanmenm dans les prochaines heures pou yo di nou, nou leve syèj jiska ki dat, paske se pa nenpòt moun ki mouri a. Lè avoka mouri, lalwa di w fò w leve syèj. Lè se jij nou konnen gen plis jou. Qu'en est-il du chef du pouvoir judiciaire? Sa vle di nou panse n ap gen yon bon kou tan lalwa pral fè obligasyon pou leve syèj an siy de dèy. M pwofite de espas sa ou ban mwen an pou m prezante senpati emi a fanmi prezidan René Sylvestre, an patikilye madanm li avèk pitit li, a tout jij avèk komisè nan kou de kasasyon, a la magistrature an patikilye. Sa vle di m prezante l a tout moun yo, tout moun ki aflije pa depa prezidan Sylvestre.